bonswa guys, non pa mwen se Miss Renald, sa depan lè ou pral gade videyo an guys. Nan videyo sa, mwen pral gen chans pou mwen eksplike ou guys, ki sak fè tansyon arteryèl ou pa vle desann, tout sa w fè pou li, li pa vle desann. Pa bliye, avan m kòmanse eksplike nou guys, an nou pataje videyo an guys pou yon lòt moun kapab jwenn li. Mèsi. Epi guys tou nap fè w konnen siwo òganik yo ki pou fè tansyon bese, ki pou sik, ki pou kolestewòl, pou yon pakèt lòt bagay guys, anemi, e so nap gen, m kwè siwo sa li bon pou nenpòt 20 a 30 maladi. Siwo yo disponib, rele m pou kapab achte. 305 699 36 79. Bye bye. Guys, jan ke m te di w lan, so videyo a pran ti jan vrèman long, m pral eksplike ou sa k fè tout sa w gen dwa fè ou wè tansyon arteryèl ou li menm li pa vle desann. Ebyen, so mwen deside pale de òmon sa, so menm lè ke apre m a pale de lòt òmon. Nou gen òmon ki rele adrenalin, guys. Adrenalin ou epinephrine. Òmon sa se yon òmon lè w nan moman ou vrèman strese, li toujou deklanche. E òmon sa ki rele adrenalin nan, li sitiye nan 2 tèt ren sa yo ke n ap gade la. Se gland adrenal ou li menm ki deklanche li. Ok, ki sekrete li. Se la ke li sitiye, mes amours. So, depi w wè adrenalin ou epinephrine, si nou sonje nan plizyè live mwen fè e nan stress, lè m pale de stress, m toujou di depi w wè bagay sa yo, ou wè e flight or fight response, sa vle di kò a li menm li an mouvman. Ebyen, lè adrenalin ou deklanche li menm, li pral touche òmon sa, fè l deklanche, ok, li pral touche ipotalamus ou ki sitiye nan mitan tèt ou, guys, ki se nan sant tèt la menm, se la ke li menm li sitiye. Sa se konpozisyon chimik adrenalin nan, mes amours. Ok? So, jan ke m te di w lan, nan moman sa, lè adrenalin sa l vin deklanche, li vin fè kè ou ap bat fò. Kè ou ap bat fò, li fè tansyon arteryèl ou vin monte, mes amours. Ok? So, ou vin pa vrèman kapab konsantre, ou vin vrèman strese, ou ka gade nan ti bout videyo sa la. So, ou wè timoun nan pa ka konsantre, tout moun chita yo pa ka konsantre, paske òmon adrenalin nan, li deklanche travay li li menm. So, li mete tout bagay an mouvman nan kò a. M pa bezwen di w respirasyon ap monte. Menm dòmi, pafwa w bezwen dòmi avèk gland adrenalin ou ki deklanche òmon sa, sorry guys, òmon sa, ou vin pa kapab dòmi paske òmon adrenalin nan, li pran kò a pou li. Li pran kò a. Ou ka di adrenalin ou epinephrine. Alò ke ou bezwen norépinéphrine pou kapab dòmi, se yon moman kote ke lè w ap fè dijesyon, jan de bagay sa yo. Men ou wè adrenalin oubyen epinephrine, ou wè kò a an mouvman. Li fè zye w kale lè òmon adrenalin sa, guys, deklanche. Li fè w ap transpire. Lè w ap transpire, sa k ap pase, tansyon li menm l ap monte, w ap transpire. Ou ouvri vantilatè, w pa santi w byen. Menm si w ta ouvri yon èkondisyone, w p ap santi w byen, paske òmon adrenalin lan deklanche, l ap mache fè ravaj nan kò a, l ap mache aktive chak sistèm yo. Ok? Ou gade ti pitit la, podyab wè li, li vrèman strese, li pa kapab konsantre paske òmon nan deklanche twòp. E pou ou etidye, fò vrèman kalm, guys. Fò kò a kalm. Òmon sa ke nou rele adrenalin nan, li fè menm si w gen doulè nan kò w, ou pa santi. Bon, wè, gen de lè w tèlman ou strese, epi ou pa menm santi yon bagay gen dwa fè w mal yon kote, twòp, twòp pou ou. Ou konprann? Adrenalin nan li deklanche twòp. Ok? Kisa k kapab ede w? Ou kapab fè egzèsis, tankou egzèsis la ou kapab fè li. Ok? Ou ka fè egzèsis sa, e ou kapab fè, nou sonje egzèsis m te montre nou, lè w rale souf la apre sa w lage l, m te di w sa sèlman ka desann tansyon, ebyen w kapab fè l chak 30 minit si w se yon moun ki vrèman tansyon arteryèl ou pa vle desann lè w wè l monte. So, ou kapab fè meditasyon sa, ok? So, ou kapab You see, ou chita, epi ou leve men, ou gen dwa kouche, w ap fè li, se jis w ap bat, w ap transfòme kò a, pou di, òmòn adrenalin kite kò m an repo, w ap bat, w ap chèche yon bagay pou fè, pou wè si li ka kite w an repo. Ok? So, ou fè l konsa, ou ka chita ou di mwens ou kapab kouche, w ap fè mouvman sa. Ou kapab fè mouvman sa tou, tankou yoga. Yoga vrèman bon anpil, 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 guys. Sitou si w aletranje. Ou gen dwa menm si w pa al nan gym, w al fè gwo egzèsis, men yoga, si w ka fè l 2, 3 fwa pa jou, e daprè lasyans, moun ou wè k ap fè yoga, moun sa yo viv plis lontan, moun sa yo p ap janm gen pwoblèm kè. Ou konprann? Ou gen dwa, si w pa genyen bò lakay, pa egzanp, si w an Ayiti ou an pwovens, ou ale nan YouTube, ou kapab wè jan ke y ap fè l, epi ou kapab fè l menm moman. Ou konprann? Men lè m gen yon tan, guys, m ap montre nou tout egzèsis youn aprè lòt. Kafe w ap bwè aktive òmòn mwen te di w ki rele adrenalin nan. Ok? M pa di w pa bwè kafe, men diminye sou li. Alkowòl w ap bwè, diminye sou alkowòl la. Tout sa yo kapab agrave òmòn adrenalin ou ki te deja vrèman deklannche nan ou menm, epi lè fini ou tèlman strese, ay, se yon kleren pou m bwè, ou konprann? So w al bwè alkowòl lan, ebyen men kisa l fè w, li toujou kenbe òmòn nan vrèman wo nan kò w, ok? So ou bezwen bwè alkowòl la modere. Manje yon, eseye manje si w ka manje yon vi ki vrèman sèn, ok? So, gade bèl ti manje sa yo. Ou gen dwa, m ka konprann, ou gen dwa pa renmen ti chou sa, ou gen dwa gen bagay la w pa renmen, men manje vejetal, pa egzanp, ou renmen. Akonpanye manje w ke w ap manje avèk yon ti salad, souple. Pa chita manje pil diri, pil pòmdetè, e paske, wè diri, diri, pòmdetè, yo gen dè milye de sik ladan yo. Avan pou y ale nan san w, fò l vin yon sik. Ou bay kò a twòp travay pou l fè. Akonpanye manje yon ti salad. Gad madanm nan ap manje yon bòl salad. Petèt si m pa manti, li gen dwa gen lòt ti bagay tankou blan de poulè ladan, li gen lòt ti bagay ladan, men li akonpanye salad li an. Ou konprann? Se pa chita manje bòl diri nenpòt 3 fwa pa jou. Epi w di, o mwen menm, m pa manje anpil. Men fò w akonpanye avèk lòt ti bagay ki vrèman ka kenbe w an sante, mes amours. E òmòn adrenalin ou renmen sa lè w ap byen manje. Lè l wè sa, li kontan, epi kè w pral kontan tou, mes amours. Nou pa vle òmòn adrenalin sa ditou deklannche. Paske w ap toujou, tansyon ap toujou vrèman wot. Kreye yon plan, ou kapab chita. Si w pa ka fè l pou kont ou, menm si w pa konn li, chèche yon nitrisyonis, yon moun ki konnen pati nitrisyon ki ka chita avè w pou l fè l ansanm avè w, kijan pou w manje. Telefòn w ap itilize a. Telefòn ou aktive adrenalin ou. Si w pa t konn sa m di w sa, li aktive òmòn adrenalin ou, sèlfòn ou. Konbyen tan w fè ladan l? Li aktive òmòn adrenalin ou, sitou leswa lè w al nan kabann ou pa ka depoze, enben l ap fè w pa ka dòmi tou. Ok? So, itilize sèlfòn yo modere, mes amours. Ok guys, an nou avanse, an nou avanse. Pa bliye, pataje, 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 pataje videyo a, se trè enpòtan. Paske anpil moun di m fè sa, m fè sa, l pa ka desann. Men e òmòn yo, fò òmòn yo stab. Depi yo pa stab, tansyon nan p ap janm desann. Gade yon timoun k ap etidye, nou renmen fè sa, nou pa gen ase de limyè, pa gen ase de klète, nou vle etidye, li pa bon, ebyen lè w fè sa, li aktive òmòn adrenalin ou. Gade, w ale nan yon, m pa konnen, nan yon disko, n ap fè mizik, se blo blo blo, blogodo blogodo blogodo, li aktive òmòn adrenalin ou. Si w tcheke mesye sa la, ou pou wè pou li nan nenpòt 120, 130 a prale. Alò ke nòmalite an se 60 a 100. Si w tcheke respirasyon l, petèt w ap wè nan nenpòt 26, 28. Nòmalite an se, mes amours, se 12 a 20. Ok? So, lè n ap tande mizik, nou menm k ap mete ti kas nan zòrèy nou, nou ouvri yo two fò. Gade, dòmi nan zye madanm nan pou l al dòmi, li chita l al nan TV. Pa janm fè sa avan w dòmi pou w ret nan televizyon. Du moment ke w ale, w ap gad televizyon an, automatically li gentan aktive òmòn adrenalin. Si w pa t konn sa, m di w sa. Pa janm gade televizyon avan w al dòmi. Gade l avan. Men se pa pandan lè dòmi an rive. 2 zèdtan avan ou pa dwe nan TV. Mèsi guys, se te Nurse Rena. Love you. Bye bye.